Mwen di tout moun mèsi ki la avèk mwen nan chèn nan. Mèsi paske ou abòne ou. Epi moun ki nouvo yo, mwen di nou pa ezite abòne nou epi pataje enfòmasyon yo, like enfòmasyon yo souple. Ou dwe klike sou ti klòch la pou chak fwa m lage yon enfòmasyon pou w kapab resevwa yo. Mwen pral pale sou lòm nwa, èske lòm nwa se yon sèks li ye ou se yon èt imen? Pandan m t ap fè tèz metriz mwen an, mwen te li yon pakèt tèks, paske tèz metriz mwen an te gen pou wè avèk rasism. Ebyen, mwen te twouve m avèk yon pakèt tèks. Pa egzanp, la, yo di, Les hommes noirs apparaissent également aux yeux des médecins comme des êtres dotés d'organes sexuels démesurés. Si w ap gade sou foto sa a, foto sa a se Jason Derulo, se yon chantè ameriken dorijin ayisyèn, yon gran chantè, yon chantè ke timoun mwen yo renmen gade, e madanm mwen renmen gade tou. Ebyen, foto sa te fè, te vin viral, paske nan foto sa a w ap gade a, si yo te wè, miche pibliye foto sa sou Instagram, menm si yo te vin bloke l, paske sou foto a, miche montre ke li gen yon gwo zouti, non? Yon gwo zouti. Ebyen, sou Instagram, yo te bloke foto a, paske yo te wè foto a pa te rantre nan règleman Instagram. Menm si foto a, se pa yon foto ni li ye. Foto ki ni, se sa Instagram di, si ou pibliye foto ni, y ap elimine l, men foto sa, se pa yon foto ni li ye, nèg la avèk yon kalson. Èske w wè sa m di w la? Byen. Ebyen, nan mantalite yon pakèt lòt moun, yon pakèt moun, gen yon kliche, gen yon kliche kolonyal ki rete. Sa vle di, yo redwi fanm nwa a fanm ki gen gwo bounda, ki gen gwo bagay, se tankou sa yo di a, se tankou se yon reyalite li ye. Kapab gen gason nwa ki gen gwo zouti, li kapab gen yon gason nwa ki pa gen gwo zouti. Bagay la se pa, sa ki enpòtan an, se pa zouti a ki enpòtan, se fason w ap itilize zouti a. Se sa ki enpòtan. Se fason w ap itilize pou ba lòt moun nan plezi epi pou ou menm pou kapab pran plezi tou. Se sa ki enpòtan. Gen moun ki panse ke fanm nwa yo genyen yon gwo, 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 yon gwo, gwo bagay. Se pa vre, se pa vre. Fanm ki gen, ka gen fanm nwa ki genyen l, tankou ka gen fanm blan ki genyen l tou. Ki gen, ki fanm ki gen bagay ki yon ti jan sere, tankou gen fanm nwa, fanm blanch tou ki gen bagay ki yon ti jan sere, ou wè sa m di w la, w ap jwenn tout, w ap jwenn tout reyalite sa yo. Pa gen yon verite absoli vre. Ou kapab jwenn yon blan ki pa gen gwo zouti, epi w jwenn yon blan ki gen gwo zouti. Pa egzanp, yon kliche ki gen, ki yo, yon etikèt yo mete pou azyatik yo, se ke azyatik yo, tout moun di yo gen ti zouti. Yo gen ti zouti. Sa vle di, bon, èske se fanm azyatik yo pa pran plezi avèk ti zouti sa azyatik yo genyen? Mwen, m panse ke yo pran plezi avèk li. Pwobableman yo gen dwa pa menm wè si zouti a piti vre, paske sa se yon enpresyon. Yon enpresyon, non? Byen, mwen sonje lè nou te piti, lè w jenn gason, yon ti nèg ap benyen nan dlo, epi tout moun ap, chak nèg ap verifye ki nèg ki gen pi gwo zouti, ki nèg ki gen ti zouti ki pi piti. Ou wè sa m di w la? Sa se yon, se reyalite moun, se reyalite moun. Nou la pou nou konpare. E se sa k fè ou wè, jounen jodi a, gen yon gè, gen yon gè imaj. E gè imaj sa a, li pase nan televizyon, nan fim, nan pònografi. E se sa k fè ou wè si yon fanm nwa ou pral fè pònografi, fò ou elegant. Ou pa ka yon moun ki pa bèl e ki pa gen bon kò ou pral fè pònografi. Blan pa p mete nenpòt moun pou vin star nan pònografi, non. Paske gon gè imaj. Paske blan an, atravè pònografi a, blan an pral vann peyi l. Se sa japonè yo fè. Se sa chinwa yo fè. Lè w ap gade Kore di Sid, nèg Samsung yo. Poukisa yo gen yon gwoup ki rele K-pop? Poukisa gwoup sa a imaj jenn gason yo mete devan, yon seri de jenn gason ki wo, ki elegan? Poukisa l mete devan? Paske atravè televizyon, atravè imaj sa, yo pral vann peyi yo, yo pral vann pwodui, yo pral vann moun tankou se yon pwodui. Ou wè sa m di w la? Se domaj, men se konsa li ye. Yo pral vann yon pwodui. Ebyen, pou vann pwodui a, fòk imaj la byen. Sa pa vle di ke nan peyi sa yo pa gen moun ki lèd, anpil moun ki lèd. Sa pa vle di pa gen moun ki lèd nan fanm, nan ras blanch la, gen anpil moun ki wè, la majorite, tankou nan ras nwa. Men yo pral mete devan moun ki pi bo yo. E se sa k fè blan yo twouve ke si fanm nan vin plis lib, seksyalite l, bote l ka vin plis reyone. E se sa k fè depi plizyè syèk, fanm yo kòmanse gen plis libète. Libète pou vote sa gen plis pase 50 an. Libète pou chwazi ak ki moun yo vle rete. Apre revolisyon seksyèl me 68, ou wè sa m di w la, ebyen sa pral vin pèmèt kilti a vin reyone. Pou sa kapab fèt, fòk gen bon jistis, fòk gen bon lwa pou pwoteje medam yo, pou yo kapab reyone, pou nèg la tou kapab pwoteje ensten seksyèl li. Kisa yo di sou moun nwa yo? Yo pran moun nwa yo pou blan yo, nwa yo, sa vle di panse kolonyal la, di nwa yo parèt nan je medsen yo, nan je medsen yo tankou moun ki gen gwo ògàn seksyèl, ògàn seksyèl demezire, se sa yo di la. Les Noirs apparaissent aux yeux des médecins comme des êtres dotés d'organes sexuels démesurés. Dans le dictionnaire universel du 19e siècle de Pierre Larousse, il est écrit l'article femme. Youn nan bagay ke nou dwe konnen, diznevyèm syèk la, dizuityèm syèk, sitou diznevyèm syèk, syans ki t ap dominen an, se te antwopoloji. Ebyen, antwopoloji a di yon pakèt bagay fos sou moun nwa. Yo mete ras nwa nan ba echèl la, tankou moun ki pa genyen konesans, ki genyen gwo zouti, ki gen gwo aparèy, ki gen gwo tete, eksetera, eksetera. Byen, yo di, les femmes comme les hommes de la race noire sont portées à la lascivité beaucoup plus que les femmes blanches. Di ke yo renmen sèks. La nature semble avoir accordé aux fonctions physiques ce qu'elle a refusé aux fonctions intellectuelles de cette race. Atansyon, wè sa yo di la? Panse kolonyal, brital, brital, brital. E se sa k fè nwa yo dwe fè trè veyatif, trè veyatif. E sa k fè si y ap gouvène, yo dwe gouvène byen, paske gen kliche kolonyal ki plante depi pase 400 zan, 500 zan, ke nou poko ka montre ke se fo yo ye vre. Tankou bòn gouvènans, tankou nou pa redwi a seksyalite, tankou nou ka kontwole pilsyon seksyèl nou, nou dwe pwouve sa pa fason nou ap aji. Pa egzanp, lè w gade, ou wè yon seri de vyòl k ap fèt ann Afrik. Sa vle di, sa montre moun nan pa ka kontwole kò l, pa ka kontwole panse l, pa ka kontwole ògàn seksyèl li. Yo di la, leur organe sexuel offre en outre une disposition particulière qu'on ne rencontre qu'exceptionnellement ailleurs. Les petites lèvres et le clitoris présentent un tel développement que dans certaines contrées, on en pratique l'excision. Koute, wi. Koute, wi. Li di paske yo gen gwo lèv, se sa k fè yo pratike eksizyon. Li di se yon mantalite kolonyal brital. E avèk gen moun ki nwa ki santi yo fyè, nou gen gwo zouti, nou bay. E san yo pa reflechi pou yo wè sa se yon mantalite kolonyal ye. Les populations africaines y sont dépeintes comme instinctives, soumises à leurs passions et à leurs instincts. Mantalite kolonyal. Sa vle di, yo pran panse nwa a nan plan nan sa ki gen pou wè avèk seksyalite, se moun ki soumi a pasyon yo. Sa vle di, pasyon yo, se li menm ki kontwole yo. Ensten seksyèl la, se li ki kontwole yo. Gen yon filozòf ki di, le cœur a ses raisons que la raison ne connaît pas, ki mete, frè Blaise Pascal mete pasyon anvan rasyonalite. Men sa pa vle di ke pasyon an dwe separe de rasyonalite. Nou ka gen pasyon, nou ka gen ensten seksyèl ki fò, men nou gen rasyonalite pou nou kapab domine ensten seksyèl la pou nou pa tounen zannimo. Byen, li di, le sexe et la race semblent se confondre dans le corps noir. Sètadi, entrensekman lye, sètadi nan mantalite, nan mantalite medsen fransè yo, sèks ak ras konfonn nan kò nwa. Sa di nwa se yon sèks li ye. Li di se fòk nou trè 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 veyatif sou bagay sa yo a pou nou kapab gen bon kontwòl sou ejemoni nou, sou sa nou ye. Ey, lè w ap gade fanm nwa sa avèk fanm blan, pa gen diferans. Bèl moun, bèl, bèl moun. Bote, bote nwa gen, se de fanm nwa ki bèl. Nan televizyon, nou pa ka fè mizik. Nou pa ka prezante moun nan televizyon, fanm nwa nan televizyon pou n ap prezante yon seri de moun ki pa gen bèl imaj, ki pa gen bèl vizaj. Ka gen moun ki vini pale, yon entèlektyèl. Entèlektyèl la kapab lèd. Se sa k fè ou wè nan yo di w konsa, moun ki bèl yo toujou sòt. Paske kòm yo gen bote kòporèl la, yo pa bezwen anpil, e pa tout moun ki bèl ki sòt non. Kòm yo gen bote kòporèl la, yo pa bezwen travay sou bote sichik la, sou bote entèlektyèl la. E sa k fè moun ki lèd la oblije travay sou bote entèlektyèl li, mete bote nan tèt li, pou lè l anfas moun ki bèl la, pou l pa santi l enferyè. Ou wè sa m di w la? E se sa ki vrèman enpòtan. Si w ap gade fim, fim ameriken, fim Hollywood yo, yo pa wè, w ap gade fanm, fi yo, se de moun ki gen yon kalite estetik ki vrèman enpresyonan. Èske w wè sa m di w la? Yo pa pral mete yon seri de fanm avèk mal fòme, yo pa pral mete l devan televizyon pou. Yo pa pral mete moun sa yo devan televizyon pou fè fim. Yo ka chwazi nwa yo. E se sa k fè nwa yo dwe travaye, fanm nwa dwe travaye sou seksi yo, sou bote yo, pou nou kapab vann ras nou nan imaj, nan gè imaj sa a ke nou genyen jounen jodi a, ki ap taye banda. Paske gè imaj sa a, nou lwen. Nou lwen nan gè ekonomik la, nou lwen nan gè politik la, nou lwen nan gè imaj la, nou lwen nan gè demokratik la, nou lwen nan gè teknoloji a, nou lwen nan tout sans nèt. Leve pye nou, nou pa yon sèks, nou se moun. Si nou aji nan sans lalwa, si nou aji nan sans lajistis, si nou fè sa ki byen, si nou trete fanm byen, si nou trete gason byen, nou se moun. E m ap fini avèk fraz sa ki di fanm Okay, gwo bwa k ap touye l. Li di, wè, menm nan mantalite nou, sa se yon mizik ayisyèn ki rele konsa, menm nan mantalite a, menm nan mantalite nou, nou panse kolonyal la trè fò. Li di panse kolonyal la trè fò nan fason n ap aji a. Fòk nou dekolonize nou seksyèlman, fòk nou dekolonize nou politikman pou nou kapab soti nan twou, nan prizon, nan kavèn, jan Platon di a, ke nou twouve nou an. Mèsi, se zanmi w Georges, n a wè nan yon pwochen, pwochen videyo. Pa bliye abòne w souple.